Yo p ap fè eleksyon. Nèg yo se magouy yo ap fè, fè tenten yo la, pou yo wè ke CPT a kraze, destabilize l, epi fè Garry Conille rantre, nenpòt, oubyen avèk kèk lòt tchoul parèy yo, pou yo kenbe yon tranzisyon 4, 5 an, pou yo piye tout sa n genyen. Pou yo kontinye piye tout sa n genyen. E lè yo santi ke yo fin elimine tout moun ki te kab vin tounen yon obstak pou sistèm nan, lè sa a petèt y a fè yon eleksyon. Donk se sa le plan? Amwenske pèp la oblije yo, kontrenn yo pou yo fè chanjman, pou bay sekirite, pou fè timoun ka al lekòl, pou oblije Leta pou l envesti nan pwodiksyon nasyonal, oblije Leta pou pran de lwa ki pou vin ede agrikiltè nou yo, pwoteje agrikiltè nou yo, pou nou fè pwodiksyon nasyonal la vin yon reyalite. Nou pa kab vle gen yon pèp pou nou pa ka ba l manje. Donk, se sa pou nou kòmanse fè. Se baz sa yo pou nou kòmanse. E se sèlman jèn gason, jèn fanm. Se sèlman nou menm Ayisyen, kèlkeswa kote nou ye, ki pou fè batay sa, pou nou fè mouvman sa. Sinon, sistèm nan, l ap eseye rejenere tèt li, li p ap janm fè eleksyon. Nan 5 an, lè tout moun fin elimine, tout moun fin.